Bonjou, bonswa, e Promo Maximum antre lakay ou, ou menm menm k ap gad videyo sa, e mwen di w byenvini, ou lakay ou, lakay ou, enjoy ou. San pèdi tan, nou vini pou nou pale w de Bob Kayou li menm ki pale ankò, e sesi se de Wendy ankò li pale. Li pale de Wendy, nou sonje dènyeman li te pale de Wendy, e jodi ankò l tounen pale de Wendy. Alò nou menm nou vin fè w tande Bob Kayou kisa li di de Wendy. Ok. Epi gen ankò Roody Roodboy ki anonse nouvo mizik li ke l gen pou l sòti trè pwochènman. Roody Roodboy ke n pa tande lontan. Alò nou gen pou n fè w wè tit mizik Roody Roodboy ke li gen pou l sòti trè pwochènman, men li pako bay ki dat mizik la pral sòti. Se sa yo nou gen pou n pale nan videyo sa la. N ap di w rete la, branche, n ap vini. Wi, jan nou sot di l la, jan nou sot di l, Bob Kayou li menm li pale ankò de Wendy nan yon entèvyou ke li te genyen, nou ka wè kòm nou ka wè l nan ekran. Li te nan yon entèvyou, epi li pale, yo te poze l kesyon sou Wendy, li pale de Wendy, li menm fè konnen ke mizik ke l te fè ki te rele Chinwa pa konn nwa, li di mizik sa antre mizik Wendy a ki te Longue vie au roi. Èske se vre? Bon, mwen pa konnen. Epi l di ke Wendy se toujou menm bagay yo depi 10 an, Wendy pa nouvote, Wendy pa fè anyen de nouvo. Alò nou pral fè w tande Bob Kayou li menm ki t ap pale de Wendy nan entèvyou sa, e n ap di w ret la, e m ap di w pa bliye abòne avèk chanèl la pou plis videyo. Vann pèsonaj sa yo. Men, lè w byen gade, Wendy gen, Wendy di l gen 10 an depi l kenbe yon game. 10 an ke depi w kenbe yon game, yon sèl bagay Wendy bay ki diferan. Bagay ki. Sa l ye, sa l ye. E, ti bagay te fè. Pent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 en. Ki pa, m pa fanatik yo, m pa tande moun. Paske mwen menm se yon nèg m tande mizik levanjil, m tande anpil afwo. San ke m pa vle koupe pawòl ou, men pou w kritike fò w ka tande. Wi, pou w kritike fò w tande, cheri, pa bliye m se yon demi dieu. A la limit ke non m 10 nan yon mizik, yo annik voye l ban mwen, yo m wè 10 Bob Kayou, m pa bezwen tande w. M konn tout sa w pral di. M ka li nan panse tout rapè yo, se menm bagay yo, menm bagay yo depi yon pakèt tan. Wendy kisa l ye? Lè m pa t la rap kreyòl te toujou frèt. M vin la m vin bay fanatik yo dlo tankou yon kout frèt. E menm bagay yo, menm Wendy a. Sa vle di mwen menm m te jis vle fè moun yo wè kòmsi Bob Kayou sa nap nap meprize sou entènèt lan, Bob Kayou sa nap peye gwo kòb pou fè bòz avèk non l lan, li vo plis ke yon pakèt. But se sak fè tou m kouri lage mizik lan e wap wè nan lari an la pou mwen menm nou mèt di sa nou vle. Chinwa pa konn nwa fè plis. Wi lè l lage al fè gwo enpak. Lè yo vin wè videyo a se yon videyo ki kopye a 100 pou 100, lè yo vin wè lyrics yo se menm bagay depi 10 an, Yo di bon m vire sou chinwa pa konn nwa. Chinwa pa konn nwa ap mache. Pandan m ap vin la tout moto nèt ap double m. Demi Dieu! Chinwa pa konn nwa volume. M pa tande mizik misye a. M antre l. Men travay plis zanmi m. Travay. Bagay yo e travay li ye epi kwè nan tèt ou. E pou n antre nan Roody Roodboy, li menm tou li gen anonse nouvo mizik li ki li pral sòti avèk pitit li Roodensky Dauphin avèk madanm li ki se manmo l. Alò sa se postè mizik la an yon videyo ki ke li poste jodi a sou kont Twitter li. Alò tit mizik la se Ou pa gen parèy se tit mizik sa ke Wendy pral lage pwochènman men li pako bay ki dat. Mwen di w mèsi. Mèsi ou menm ki chwazi gad videyo sa. N ap di w pa bliye abòne ak chanèl la. Epi m panse ke n ap wè trè byento nan yon lòt videyo.